Ou konn Janmsotba se alye gang, ou di monchè boul langyèt manman w tande, chawony santi. An, Don Kato, Don Kato w ap evite l paske w pa janm konnen l te alye gang. Men Janmsotba vin bat, Janmsotba vin vann vant li, Janmsotba vin vann vant li pou l ka moutre pèp la, pou l moutre pèp la li nan viv ansanm vre. Se ou k te zanmi Babekyou wi, se ou k te konn pale a Babekyou. Kay ou nan zòn Vitelòm la, menm touche nèg yo pa touche kay ou. Monchè m fè twòp efò nan vi m tande papa. M fè twòp efò nan vi m frè. Se etidye m fè yon pakèt tan ap etidye nan fredi. Pou m te ka moun mwen ye jodi a frè. Respekte m. Ou ka pa renmen m, nèg bò kote w ka pa renmen m, yo tou choute sou Janmsotba, men respekte m frè. Paske se pa zam ke m te pran, se pa mesaj ke m voye bay blan pou m fè kokobe lòt moun pandan pitit mwen ap byen pase. Se lekòl ke m t ale, ak koneksyon m ke m fè pou m te retire fanmi m nan fucking mizè. Se pa sou do pèp la. M pa t nan kòb Petro Caribe ansanm avè nou. Ok, m pa t nan kòb Petro Caribe ansanm avè nou, m pa konn, m pa gen nèg ki ban m mikwo pou m vin kraze moun, pou m voye lòt moute menm jan ansanm avè nou. Mesye nou ka pa renmen m men respekte m. Gade pèp la k ap fucking soufri a pito, bann chawony. Men ameriken cancel viza w si se vre, e pou sen ameriken cancel viza w? Pandan w pa menm vwayaje menm ameriken annik rete l cancel viza w? Pou sen? Ameriken annik rete l cancel viza w, si l cancel viza w vre, e pou sen, pou bon moun, paske w jis di konsa, vin retire kaka anbasad nou an la, pandan ke ameriken konnen w gen dwa w, ou gen freedom of speech ou ka pale, pou sa pou ameriken cancel viza w? Dat m wè moun ap joure ameriken la, dat m wè moun ap joure fucking, pale kaka de ameriken, ameriken pa cancel viza yo yo menm. Mesye pa pran moun pou moun sòt tande. Pa pran moun pou moun sòt. Pèmèt ou w ap lave Babekyou, ou pèmèt ou w ap lave, ou w ap lave Don Kato, w ap lave Boulos, epi mwen menm ki pa gen dosye, m pa t nan politik ansanm avè nou, m pa gen patwon menm jan ansanm avè nou, epi w ap di m vin vann vant mwen, m vin moutre, ou di monchè koulangyèt manman w ankò tande chawony santi. Ou wè m te ba w love men, m ap pran love la back paske w pa respekte moun ki ba w love. M twouve w frekan anpil menn. Menm lè chawony parèy ou mèt al rele w, menm lè chawony parèy ou mèt al rele w pou yo di w, ou wè sa m te di w la, m te di w papa ti vakabon sa, se menm vòlè ansanm avè w yo ye. Paske respekte yon moun ki fucking ba w love. Ou fè l yon premye fwa m ba w ki ba w, ou fè l yon dezyèm fwa, men ou vin sòti pou imilye m ankò devan Don Kato, yon nèg non l site nan fucking tiye yon prezidan. Yon nèg ki rantre nan yon palman, ki voye kaka anndan yon palman. Epi pou wap di w pat janm konnen l kriminèl, epi wap di Janmsotba vin vann vant li pou l moutre ke l se alye Babekyou vre, ou di koulangyèt manman w ankò, chawony. Bann chawony santi. Vòlè parèy yo mèt al di w ke, m te di w pa bay ti vakabon sa mikwo. Paske se yon pakèt kowonpi nou ye. Yo pap janm di w a misye ba w love plizyè fwa, ou pat dwe al retounen al atake nèg la non papa. Misye ba w love plizyè fwa, nèg la te di w ke l pa vle nan lagè ansanm avè w. Kowonpi parèy yo paske yo bezwen w pou yo ka itilize w. Yo bezwen w pou yo ka itilize w pou ka vann yo. Lè dcpj pral arete yo, pou ka vann yo, lè dcpj pral arete w pou ka defann yo, yo bezwen w. Y ap pè di w non nèg la ba w love plizyè fwa men ou te sipoze respekte love nèg la ba ou. Pèp la gen nan mouda w, paske pèp la wè anba zèl kat ou, pèp la gen nan mouda w, epi w ap di Janmsotba vin vann tèt li, ou pa t nan nivo pou konprann nivo m t ap pase a. Men se pa vann m vann tèt mwen. Ou ka pa nan nivo pou te konprann sa. Monchè fè wòl ou tande papa. Goumen pou pèp la pito paske son malere menm jan poplòy. Sispann kite moun itilize w. Goumen pou pèp la pito paske son malere menm jan pèp la ou ye. Sispann fè moun itilize w. Se pou pèp la pou batay pito. Ankouraje yo pou yo fè lapè avèk gwo nèg ki gen gwo zam sa yo nan men yo. E sa pou fè. Se pa sa yo tout ap mouri. E pou ankouraje yo pito di yo fè lapè. E sa pou fè. M fucking ba w love se pa pè m pè w. M pa konn manje nan men w, m pa konn pran rès ou. Ou atake m yon premye fwa sa fè lontan deja. M vini m ba w love m di w ou di m renmen w. Wè malgre Babekyou te mande anraje m kanpe m di Babekyou. Ou te renmen nèg la ba l love pa vin fè kaka pou w ap di ou ap tann li kanmenm. M di Babekyou se yon lach ou ye paske se pa Roody pou w atake. Malgre m al nan emisyon w ap pyeje m. M tounen m ba w love. Malgre pèp la tèlman lage mande rache nan mouda w. Ou pran moun vin nan emisyon w. Malgre sa, pou m ka kalme pèp la, m fè videyo m mande w eskiz. Men avan yè Don Don Kato vin nan bagay w ap di pèp la w te mande padon. Paske Janmsotba vann vant li, Janmsotba moutre se alye l ye vre. E Don Kato, non l site nan bagay prezidan. E Don Kato ou konn wè foto gang yo ansanm avè l menm sou entènèt la la. Si w al chache sou entènèt la ou mete Don Kato ak gang w ap wè foto Don Kato. Epi se mwen menm w ap di m ki vin vann vant mwen. Pandan efò m fè nan lavi m, efò m fè nan lavi m pou m retire tèt mwen nan mizè. M fè yon pakèt tan ap etidye nan grangou. Leta ap ban m 600 dola, manman m ap pase mizè se pou m t al travay. M pito etidye pito epi jodi a w ap vin krache sou mwen. Monchè ou di koulangyèt manman w ankò tande chawony. Epi chawony parèy ou mèt al di misye se engra l ye, misye bagay. Paske mwen m pa konn manje nan pòch nou, m pap janm vin mande nou nan fucking lavi. E depi w reponn se lagè l ye pou jiskaske Jezi Kris vini. Paske respekte lè yon nèg ba w love. Depi w reponn se lagè l ye pou jiskaske Jezi Kris vini menn. Paske respekte yon fucking moun ki ba w love. Chawony santi. E tchoul pè esperans ou ye, al fè tchoul pè esperans. Pa konn nan chawony a nèg mwen menm. M ba w love pou premye fwa, m ba w love dezyèm fwa, m ba w love twazyèm fwa. Fè l menm jan a Dadou. Wè Dadou ban m yon ti tèk, m tounen m ba l yon ti tèk. Aprè m di Dadou se love li ye. Malgre m lage nan bouda l bon zanmi n ki la planta wè lè y ap chofe l li di non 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 non. Janmsotba se pitit gason m li ye. Sa se moun ki respekte love. Men depi yo di w se love is love li ye ou pa vle pran l se gè is gè. M pa gen dosye n nan men nou. Ou pa ka al ekri anbasad Kanada menm jan avèk pou menm jan ak Guerrier. Ou pa ka al ekri nan anbasad amerikèn pou di ke m te nan gang a Barbecue. Men m kanpe dwat devan tout moun di moun yo m renmen Barbecue pase nou tout. Pase misye se lapè l ap mande pou pèp ayisyen maten midi swa. Ann fè lapè, se mwen ki reprezantan nèg viv ansanm yo. Ban m al pale ansanm avè yo pou m wè si moun Solino yo ka tounen lakay yo. Ban m al pale ansanm avè yo pou m wè si moun ba Dèlma yo ka tounen lakay yo. Sa rele w love. Sa rele w love. E pa gen moun k ap enpeche m pale de misye pou jiskaske Jezi Kris vini. Tout tan, nèg yo fè anpil mal vre. Nèg yo fè anpil krim vre. Men si yo mande lapè, si gen 3 moun ki te mouri deja, sove lòt 2 yo. Sove lòt 3 yo paske nou pa ka bat yo. N al chache Kenye. Kenye pa ka fè yon mèd. N al chache Black Wadè, Black Wadè pa ka fè yon mèd. Nou rele tout moun anti le pyès moun pa ka okontrè se pi gwo zam nèg yo ap gen se pi gwo nèg yo fè kay yo moutre nou gwosè kay yo. N ap voye dwòn pa gon dwòn ki kraze lakay yo. Epi nou la n ap kenbe pèp la non bullshit. Nou la n ap kenbe pèp la non bullshit o papa gen lapè k ap fèt. Èske n te janm vle èske n ka bay sekirite? Ramon Normil vle travay. Ramon Normil vle travay e l prè pou l travay.